Kòman nou ye? Kòman nou ye? Pou tout moun ki fèk abòne avèk chanèl la, non m se Chachou e Aïcha se pou ti pitit fi m nan, guys. Avan m kòmanse videyo sa, m ap di mèsi avèk 2000 abòne sa m genyen an. On gran gran mèsi, guys. Travay la pa fasil se vre, men ti pa ti pa fanmi an ap mache, guys, ok? So jodi a m vini avèk cheve natirèl mwen, kòm nou kapab wè. Tèt la mande fè retouch, men m pap fè retouch, m gen yon cheve mwen pral mete ki fè mwen pako bagay li. Gade Aïcha dèyè a. Ok guys, m ap di mèsi avèk tout, tout, tout 2000 abòne yo. On gran gran mèsi guys. Jodi a m vin avèk yon lòt videyo pou nou guys, ki se yon tag. Yon tag ke Sterlie Light te tag mwen, m ap mete non chanèl li a sou ekran. Si w sou chanèl mwen ou pako abòne avè l, tanpri pase vizite chanèl li a, di se Chachou and Aïcha ki voye w, ou p ap regrèt. Li fè anpil, anpil, anpil bèl bagay sou chanèl li a, so pase vizite chanèl li a. Ok guys. Ok guys, an nou pati pou videyo a. Tit videyo a se sa ou te konn fè lekòl. Sa ou te konn fè lekòl. Bon mwen li gen 15 kesyon ladan. So, an nou pati pou videyo a. Nou pral konnen kèk verite nan mwen, sa m te konn fè lekòl, sa m pa t konn fè. Ok guys, an ale pou videyo a. Premye kesyon se, konbyen fwa ou manje lajan lekòl? Konbyen fwa ou manje lajan lekòl? M pa t konn manje lajan lekòl paske m pa t lekòl deyò, m te lekòl paran m, granpapa m avèk grann mwen, se te lekòl yo m te ye. Okòmansman lè m te timoun, m pa t lekòl yo, m te nan yon lòt lekòl. Apre sa, lè m vin, m ka di lè m vin gen 10 an, 12 an, m ale nan lekòl yo jistan m desann sètifika, m ale nan yon lòt lekòl. A tout sa, se te yo menm ki te konn al peye lekòl. So, m pa t konn manje lajan lekòl. Dezyèm kesyon se, èske ou pale anpil nan klas? Oh! Si m pale anpil, m pale anpil wi. Pwofesè toujou ap kouri dèyè m. Lè m nan klas, m toujou ap pale anpil. M pale anpil. Sitou si zanmi m tou pre m. Gade Aïcha non. Sitou si zanmi m bò kote m menm. Twazyèm kesyon se, konbyen fwa yo voye chèche paran w pou mennen w al lekòl? M pa janm, sa pa ko janm rive m kòm m di nou, m pa t lekòl, m pa t tèlman lekòl deyò, lè m te vin gen lespri tou, m pa t nan bagay, lè m te vin al lekòl deyò, m pa t nan bagay fè dezòd, bagay sa yo. Katriyèm kesyon se konbyen fwa yo kenbe w ap pran poul nan egzamen? Hey! M ap vin avèk yon ti story time pou nou pandan m rive nan kesyon sa. Konbyen fwa yo kenbe w ap pran poul nan egzamen? Plizyè fwa. Plizyè fwa. M te renmen pran poul anpil paske lekòl Ayiti w ap plede etidye pil leson epi w pa konn sa k pral soti nan egzamen an. So, m toujou kopye ti sa m panse ki pral soti yo, epi yo toujou kenbe m. Senkyèm kesyon an se konbyen fwa w visye lè pa, konbyen fwa ou fè visye lè paran w pa ba w anpil kòb? Plizyè fwa. M fè sa anpil. M fè sa plizyè, plizyè fwa. Paske ti sa yo ba ou a wè li p ap kont pou achte kèk ti bagay pou al manje. So, m fè sa plizyè fwa. Sizyèm kesyon an se, konbyen fwa ou fè, konbyen fwa ou fè. Videyo a te yon ti jan koupe, ann ale. Setyèm kesyon an se, konbyen fwa ou fè mwayèn 4? M pa ko fè, m pa ko fè mwayèn 4. Oh, mwayèn 4? M pa ko fè ti mwayèn sa, papa. M pa ko fè l. Ki matyè ou plis, ki matyè ou plis rayi, ou te plis rayi? Matyè m pou jis kounye a, se matematik. Gen, m kwè anpil moun pa renmen matematik. Se matematik. Li pa lòt ke matematik. Nevyèm kesyon an se, ki pi gwo mwayèn ou te fè lekòl? Pi gwo mwayèn m te konn fè lekòl, mwayèn 8. M pa janm fè 9. Mwayèn 8. So, nan videyo sa, m ap tag 2 moun. 2 oubyen youn. M ap tag kèk moun ladan l, so gade videyo a pou wè si non w p ap soti ladan l, paske li se yon bèl bèl videyo, m vrèman renmen l. So m ap tag yon moun ladan l oubyen de moun ladan l. M ap tag de moun ladan l. Dizyèm kesyon an se, èske ou konn boule jou lekòl ou? Non, non, non. M pa t janm te ka sote jou lekòl epi m pa t janm fè sa. Non. Onzyèm kesyon se, èske ou kriye ò goumen pou fawouch lekòl? Non, m pa janm fè sa. Jan m di a, m te lekòl paran m, so se pa tout bagay m te ka fè nan lekòl la. Èske ou deja goumen? Douzyèm kesyon an se, èske ou deja goumen pou yon moun ou renmen ò li goumen deja pou ou? Oh, kesyon an, m ekri bagay la guys, men mwen m pa ka konprann li. Èske ou deja goumen pou yon moun ou renmen ò li goumen pou ou deja? Non, sa pa ko fèt. Trèzyèm kesyon an se, ki pi gwo eprèv ou te pase lè ou te lekòl? Pi gwo eprèv, m pa sonje non. M pa kwè, m pa kwè gen bagay, m pa kwè. 14 kesyon se, èske ou konn al lekòl san kilòt ou san chosèt? Sonje, oh, san chosèt la plizyè fwa, paske lè lekòl la rive sou ou epi ou pa ka jwenn chosèt, m oblije tou ale. Ok, sa se dènye kesyon an, ki se 15èm kesyon an. Kisa ki fè w pa t janm regrèt ou te lekòl, ou te al lekòl? Kisa ki te fè m pa janm regrèt ke m te al lekòl? M ka ekri non m. Lè m rive yon kote, nenpòt konvèsasyon, nenpòt kesyon moun poze m, mwen kapab reponn. Anpil bagay, anpil, anpil. Paske depi w pa konn li, ou pa konn ekri, sa ap ba ou anpil, anpil pwoblèm. So, m pa regrèt ke m te ale lekòl. Jan m di nou an, guys. So, se te tout kesyon yo. Sa, m ap tag Eliante, m ap tag Marie Angel. M ap ekri non an sou ekran an. So, m ap tag nou toulède a, medam. M swete nou reponn tag la. So, se te tout kesyon yo sa. M te lage yon post, m te di m ap vin avèk videyo. Gen anpil moun ki te chwazi videyo bagay pou pèdi pwa, pou retire grès nan vant yo a. M ap vin avèk videyo sa trè byento pou nou. Rete pasyans, guys. M ap vin avè l pou nou. Mwen pa bliye. M ap vini avè l pou nou byento, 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 byento. Apre videyo sa, m ka lage yon lòt videyo epi apre sa mwen ka lage videyo sa m di a pou vant lan. So, se la videyo a fini. Jan m di nou an, nou wè cheve m, m te koupe cheve m jen ane pase, men nou avril, me, avril, me, jen. M gen 10 mwa avè cheve m ke m te koupe, nou kapab wè, nou wè. Lwil se bagay ki fè cheve moun vin mi anpil. M pa itilize pomad, mwen itilize ti lwil, nou kapab wè. Cheve yo vrèman, vrèman, vrèman pouse. Ok guys, so se konsa, se la videyo a sot fini. Mèsi avè Sterly Like ki te tag mwen nan tag sa. E m espere nou enjoy ti videyo a, guys. E pa bliye moun tag yo pou nou reponn tag yo. So, m swete nou enjoy ti videyo a. Si ou vini sou channel la pou premye fwa, tanpri abòne. Kite yon kòmantè mwen, like, share, envite kèk moun abòne avèk channel la pou plis bèl videyo. Ap gen bèl videyo k ap vini, guys. So, m ale, n ap wè. Zòn w ap bagay. So, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!